Eske dwa jounalis yo respekte nan peyi Dayiti? Eske jounalis yo an mezi pou kapab fè travay yo libelibè? Ebyen, fò m di nou ke genyen 2 jounalis yo kidnape anba lavil, bò stad. Ebyen, daprè enfòmasyon ki soti, nèg sa yo, yo pa mouri non men yo ta lese yo pou mò. Paske gen yon enfòmasyon ki vin jwenn nou la ki ta fè kwè ke Ka nèg sa yo pa bon ditou. Selon divès sous pwòch dosye a, ta sanble ke jounalis sa yo, yo koupe 2 pye yo, 2 ponyèt yo, yo lage yo yon kote. Mesye sa yo t al fè yon repòtaj nan Channmas. Gen yon enfòmatè gang ki degize an jounalis e sitwayen sila a, li akize jounalis yo ki ta ajan Lapolis Nasyonal Dayiti, notaman yon gwoup ki rele Team Pye Sòl ki nan Dèlma 19. Kounye a, ki sa k pase nèg yo? Daprè enfòmasyon ki tonbe, difisil pou ta verifye. Sa se enfòmasyon ki vin jwenn nou, men difisil pou verifye piske bandi yo yo menm ta bay lòd, chèf de gang ki anba yo, yo bay lòd pou kapab pase alaksyon kont jounalis sa yo. E ta sanble yo koupe 2 men ak 2 pye 2 jounalis yo epi yo abandone yo yon kote avan yo rann dènye souf yo. Bandi yo akize jounalis sa yo kòmkwa yo se enfòmatè lapolis, 2 moun k ap travay dan lonb pou lapolis nasyonal Dayiti, notaman ekip ki rele Team Pye Sòl ki baze nan Dèlma 19. Sous la fè kwè tou, nan moman yo t ap reyalize repòtaj sila a, jounalis sa yo, se depi Channmas gen yon enfòmatè gang nan Vilaj de Dye ki degize an jounalis ki t ap swiv yo. Nèg sa yo, yo te disparèt vandredi. Nèg yo te desann anba lavil, daprè enfòmasyon yo, pou al fè imaj aprè operasyon lapolis la. 2 jounalis yo pran wout anba lavil pou al fè kèlke priz de vi. Epi depi lè sa a, yo pa jwenn yo. E sa w tande a la a, enfòmasyon tonbe kòmkwa bandi yo koupe 2 pye, 2 ponyèt jounalis yo, yo lage yo yon kote. Premye bagay w ap di tèt ou se ke sa se beyaba pou bandi. Bandi pa gen ankenn retni lè yo ap pase alaksyon. Aba yo kapab fè trap 2. Men sa pèmèt ke anpil nèg ki jounalis nan peyi sa yo poze tèt ou kesyon pou di, men nan ki klima, men kòman w ap egzèse metye ou. Ou anba je bandi, li difisil. Ou al nan yon zòn bandi kontwole lapolis ap pase la, lapolis kapab tire w tou. Li kapab tire sou ou. Paske lè w pran anba lavil la, gen yon pakèt zòn la, se yon seri de zòn ki enfranchisab. Li mye ke, alò se yon konsèy pou jounalis yo, lapolis ap fè operasyon, si w santi ke lapolis mete pye l atè an granmoun, ou kapab pran kèlke imaj. Men, m pa pral janm riske vi m pou m al pran imaj nan sikonstans sila. Lapolis fin fè yon operasyon, zòn nan m pap pase ladan l. Ok? Men, ou pral konprann rapid vit ke bandi yo tèlman alèz. Pou yon nèg, ou se bandi, ou degize tèt ou an jounalis, ou mete mayo près ou sou ou, ou rive jouk tèt Channmas, w ap swiv 2 lòt jounalis, epi rive ou rive yon kote, ou montre vizaj bandi a. Èske nou konprann? Donk, sa ki pase a, si se vre, se vrèman grav, e nou oblije ap poze tèt nou kesyon pou nou di, nan ki klima sa a jounalis ap fonksyone nan peyi Dayiti? Yon nèg ki jounalis fòk ou trè pridan. Kameramann RL mwen m toujou di l, ekoute, mwen pa bezwen ou al fè eksè. Paske, mwen toujou gen enfòmasyon, mwen toujou gen yon maksimòm enfòmasyon nan men m, se pa imaj ke ou pral fè, ou pral riske pou fè a, ki pral pèmèt.